Bonjou ou bonswa, kòman nou ye? E jodi an ide a pa twò long e l pa twò anpil tou. Ide a se vin montre nou kòman pou nou kapab ajoute minyati sou videyo nou genyen sou YouTube. Pa bliye, e si ou potko abòne ak chanèl la, tou pwofite fè sa. Si ou potko like, tou pwofite fè sa. Ba n yon ti pataj tou, e se sèl fason ou kapab ede nou avanse. Ok, an nou pati paske ide a pa twò long e li pa anpil jan m di nou an. Nou prale sou Play Store. N ap enstale YouTube Studio. YouTube Studio. YouTube Studio. Ok, e ta sanble nèt mwen la. E pa bliye nan pwochèn videyo a, m ap montre nou kòman pou nou kapab travay minyati lan, kòman pou nou kapab fè l. E m pa panse sa ap pran anpil tan, paske m ap tou fè videyo sa nan semèn nan. Ok, nou ka remake li prèske fin telechaje. Pa bliye m ap kite link lan nan kò, m ap kite link lan nan deskripsyon an pou nou kapab jwenn YouTube Studio pou nou kapab enstale li nòmal. Ok, imedyatman nou fini, n ap ouvri l. La nou ka remake e tout enfòmasyon, tout bagay chanèl nou, se yo k parèt la. Sa se tout videyo ke m genyen. Ok, e mwen menm mwen deja gen minyati lan, se jis m ap ajoute li. Kisa m ap fè? M ap klike sou, bon, ban m fè bak pou n ka wè l byen, de A jiska Z. Dabò m ap chèche YouTube Studio. Ok, mwen jwenn li la. Ok, imedyatman m rive la, m ap chèche videyo m yo. Ok, sa yo se tout videyo m genyen la. Anba m ap klike sou Ver más, m pa konnen, sa depann de lang telefòn ou an. E si l an fransè, w ap wè voir plus. Ok. M klike sou Ver más. E videyo m genyen ki pa gen minyati, e m gentan travay minyati lan pou li. M ap chèche l pami tout sa yo. Paske nou ka remake 3 premye yo, yo tout gen minyati. E pa bliye minyati lan se kisa li ye? Se yon bèl imaj ke ou travay. Depi avan moun nan klike sou videyo la, l ap deja gen yon avangou, l ap enterese de videyo a. Sa ka rive li t ap pase sou YouTube epi li wè, li jis wè yon videyo, li pa klike sou li. Men lè l wè minyati lan, li wè videyo a trè bèl, kanmenm l ap ba yon dwèt pou l gade sa k nan bagay sa. Ok. Videyo m genyen ki pa gen minyati, se videyo sa ki di kòman pou mande kòb Seguro 60 a, epi m tou klike sou li. Lè m fin klike sou li, nou ka remake anlè a gen yon ti kreyon. M ap klike sou ti kreyon an. Lè m fin klike sou ti kreyon an, m ap jwenn yon lòt ti kreyon ankò sou foto pwofil la, m ap klike sou li. Epi yo di m konsa, miniatura, miniatura personalizada, m ap klike sou li paske m deja gen imaj lan travay. Ok. Men imaj lan anlè a e m ap tou klike sou li pou l ka ale sou kòm minyati sou videyo a. Ok. M ap klike sou seleccionar. Epi m ap klike sou guardar. Imedyatman m fin klike sou bagay sa, e minyati lan deja monte sou videyo m nan. E pou ou menm ki pa t konnen kisa k minyati lan, te m fè yon kout chap sou YouTube pou m ka al montre w kòman videyo sa vin parèt kounye a la. E YouTube. Epi m ap antre sou tu canal. Lè m rive sou tu canal, m ap chèche videyo m sot mete minyati lan sou li a. Ver más. Ok, men videyo m sot mete minyati lan sou li a. Kòman pou mande kòb Seguro 60 online. Sa se videyo ki konsène moun Chili. E si toutfwa w ap gade videyo a, w ap viv Chili, se enteresan, ou kapab klike sou li pou w kapab gade l. Deja, mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a. Pa bliye abòne, pataje, like. Bye bye, à la prochaine.